Bagay yo e konsa w ye kounya Matisan paske bagay yo Top pa konn yon kaka Top Top gon jan w fè bagay yo kounya Matisan. Se mwen mwen di yap monte lwil ap monte ay nan bil yo menm top pa nan bagay nan makèt m te di nan makèt top pa nan makèt. Samuel Sak pase? Ap gen la tjou ah! Misye pa misye pa bay lame pa bay yon kolon pa bay se konsa excuse excuse bay kounya bay se konsa ye granmoun sa banm lame kounya. Kòman m pa konprann sa sa gen menm oh bay yo granmoun bay yo chanje dò. Bay yo kounya dizan yo yon lòt stil ki alamòd kounya ou pa fè televizyon menm. Esplik non m pa fè televizyon esplike m. Oh ou pa alamòd monchè ou pa alamòd ebyen bay kounya ou pa se tòg li ye granmoun tòg li ye. Ba yo kounya, ba yo chanje kounya son stil kap mennen la tòg li ye granmoun. Tòg! Eskize m wi. M pa konprann. Se sa w gen avèk bò kou w la menm? M gen enpresyon w te mal dòmi yèswa. Se sa w gen la menm? Patizan, kou a pa gen anyen. E tòg la bay, stil la k mande sa, stil la k mande sa, e di. A di w pa ka rete dwat non apa. Menm si ap fè m mal la, m oblije kenbe l paske stil la, mòd la konsa patizan. Se yon mòd ki konsa? Mòd la, mòd la. Paske si w pa tòg, ou pa alamòd menm. Dèfwa l fè m mal. M pap ba w manti men. Banm poze w yon kesyon Samuel. Banm poze w yon kesyon. Èske ou te fè stroke? Kòman stroke la? Ak stroke la? Pale, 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 langaj lari a bon mwen kounya m pa konn sa pran m la non bòs. Mwen wè bouch ou yon jan, yon jan konsa. Jan w wè dyòl la ye patizan. Se tòg li ye bay se, skiz, skiz ou pa abi mwen, ou pa se pil ba, pil bòt, djin bout bagay mayo gade, wè bagay yo chanje frè bagay yo tounen yon ti bagay legliz, chemiz, sa fini granmoun m alamòd kounya cheri, wè kounya koum se dyòl mwen konsa li ye, konsa li ye tòg li ye granmoun. Mwen menm m panse se stroke ou fè menm oh. Bon sa vle di bagay yo kounya frè bagay yo chanje bagay se tòg kounya k alamòd frè tòg ou konprann tòg. Tòg. Pa gen. Eskize m tòg, bon jis yon dènye bagay tòg ok. Pale cho, pale cho. Kòmsi mwen prèske fann an de, mwen prèske tonbe. Se mwen kòmsi. Gade kaka mesye, m di ba yo se skiz, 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 ba oh waw, oh waw. Sa nan tòg la tou. Patizan, se tòg la, m pa kanpe dwat non apa. Defwa m ta, defwa se sa fè m mal vre wi. Li fè m mal men oblije paske stil la e tòg li ye. Oblije on bò patizan. Bagay tòg sa. Tande m ban w yon ti kesyon. Ak genyen, pale cho granmoun. Se swa yon bò tèt mwen la wè. M te ka met kenbe a konsa, m oblije vire l stil la konsa. Ah bon. Pale cho. Pase m sonje avan w te bagay tòg sa, ou konprann m pa konn bagay. Tankou nèg ki fè stroke, ou konprann, tonbe eksetera. M sonje w te gon ti fanm, te tankou de ti zwazo, bagay sa. Manzè dakò bagay sa. Gade, gade piti a mesye! Gade piti, yow! Tòg pa konn damou non cheri! Tòg pa konn damou non, tòg damou, ou konn tande yon tòg damou menm. Ay fanm pa, m pa gen kontwòl fanm patizan. Nèg pa konn nan damou, tòg pa damou. Ou konprann sa m di w la? Manzè pa di w anyen pou sa. Gade chet nan mouda w tande patizan. M di w fanm, tòg pa damou fanm. Ap pale de damou. Tòg pa damou tonton. Non mwen m panse ti fanm nan. Tòg pa konn damou. M panse. Tòg pa damou. Ok. Manzè. Èske pa manzè? Sa w gen la? Gade. Manzè genlè gentan. Tòg, tòg, nou tòg pa damou papa, tòg konn damou. Ah, manzè genlè antre nan ti zwazo. Gade sa k pase. Nou tòg pa konn damou pa di sa menm, tòg, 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 tòg. Sa w gen la m wè kò w chanje la, sa w gen la? Pa gen anyen frè m, sa m. Sa paske tòg pa konn damou, sa w gen? Ah, e manzè menm, sa w gen? Pale non. Nou men menm frè m, tòg pa konn damou frè, tòg pa damou. Tòg konn damou. Ou gen ap kriye? Ki m ap kriye sa? Mwen ap kriye frè, se ou wè dlo nan je m ap kriye. Nou tòg pa damou frè. Tòg konn damou. Tòg konn ap damou pou frè mwen. No, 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 no.